bien sûr, l'union des ninjas. Et sans plus tarder, et pourquoi pas sans transition aucune, je dois vous remercier. Le pourquoi, c'est parce que vous êtes là justement pour édulcorer l'espace. M anvi mande poukisa yo ta oblije mete flè isit lan, paske prezans nou deja senbolize des fleurs. Nou pa kwè sa? Aplodi tèt nou, aplodi tèt nou, silvouplè. Merci beaucoup, merci beaucoup. Comme disaient tous les maîtres de cérémonie, le décor est déjà planté pour que la cérémonie d'aujourd'hui commence. En mon nom personnel et au nom de toute l'équipe L'Union des Ninjas, je vous demande de vous installer confortablement et paisiblement. Je déclare que la cérémonie d'aujourd'hui commence. Yes! Paske cho! Bagay nòmal! Yes! Mechan speed! Bagay nòmal! Depi Natal! Souke kò w! Ouvè kò w! Yes! Aye lespwa! N ap mache! Yes! Èske w cho? Bagay nòmal! Yes, yes! Yes! N ap tcheke! Èske w cho? Yes! Bagay la sa se la k ap defile! Ale! Ale la! Fèmen pòt la pou mwen, medam, fèmen pòt la pou mwen, silvouplè. Alò, fò m di nou byen. Tande, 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 silvouplè. Genyen de pri ki pral desène avèk mannken ki pi byen prezante a. E sa k fè, nou sipoze montre ke n apresye yo nan fason ke nou vle, pou fason aske, paske genyen sa yo rele gou ki pa diskitab. Ok? E sa k fè, moun nou renmen an, montre ke nou renmen l. Paske gen de pri ki pral desène avèk moun ki te pi byen defile a. À présent, on reçoit la belle Edwin. La belle Yes. Edwin. Allez, dossier. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. La belle Edwin. Après avoir assisté la belle Edwin, mais juste avant de faire appel à la belle Landa. Yes. Girl, get ready. A the girl dem time right now. A the girl dem time right now. Position, get ready, girl. Marathon. You know how the girl dem a carry on. Now I me one in a million. Girl, get Wow. Wow. Pasco Fanny, Pasco Fanny. Nous allons voir Pasco dans une autre facette. Wi, Pasco Fanny. Konbyen moun la ki konn gad Pasco, silvouplè? Konbyen moun la konn? Mezanmi. Oh oh, ma chérie, sa k gen la? Oh, pwoblèm, pwoblèm. M gen pwoblèm. Chita m esplike w, sè m. Ou gen pwoblèm, sa k genyen? Ban m mache sa. 14 fevriye a, m soti epi m jwenn yon jenn gason. Nou pase nwit lan ansanm. M pa wè règ mwen depi lè a. Kisa w pa wè? M pa wè règ mwen. Ok, m gen règ la. Ah, e pa règ mwen, m pa wè. M pa wè règ mwen, m ansent. Sa w di m la? M ansent. Anben, ou te deja konnen depi nan. Ou pa sonje ti gason wouj ki t ap pase a, tèt li trese a? Ki gason wouj sa? M pa konn non, m pa konnen. Ou renmen byen fini twòp. Pa di sa, fiyèl pou ou. Fiyèl pou mwen? Wi, veye, li ka la wi, ti gason an ka la. Genlè nan rèv. Ann chèche, ede m chèche l, ede m chèche l. Si nou pa konnen pou m ede w chèche l, ki koze sa? Mezanmi, men vant mwen ap moute. Ooh. E pa li menm sa? Kote? Siman e li menm. Wi, m di w tèt li te trese. Ah, e ti gason sa m konnen li wi. Wi. Pou li pitit la ye. Bon, men pitit la ap sote nan vant mwen. Cheri. Kiyès ou ye? Oh, ou pa sonje m? M ansent wi, ou pa sonje n te pase sware a ansanm, 14 fevriye a? M pa sonje koulè sa w te gen. Dayè m ap pale nan telefòn. M ap pale nan telefòn. Oh, mezanmi sa m pral fè? E pitit la k nan vant mwen an e pou ou wi. E lè kèk sòs pral pran yè swa pou te al gonfle bouda menm. Bon. E toujou konsa wi. Si nou rankontre ansanm avè l, ou dezòd pral wè. Se pa vre? Talè, e kisa w di w pa wè? Règ mwen m pa wè. Ah, règ ou. E ou genlè kite l nan men pwofesè a. Sa di la? Mwen se yon karelè. Donk, m ap chèche yon moun pou li. Medam, medam, èske nou satisfè de prezantasyon an? Wi. Ou satisfè? Plus ou moins. W ap tann toujou? Wi. Ou satisfè de prezantasyon an? Anpil. Anpil, anpil. Ou satisfè? Un peu. Un peu. Donk, piske gen moun ki satisfè, gen moun ki satisfè un peu, nou pral mande yo, yo menm, kisa yo ta renmen konnen de mesye sa a ki kanpe devan yo. Ban m kòmanse avèk ou. Dabò, w ap prezante w tou pou li menm. Bonsoir tout le monde. Non pa m se Bienvenue Lycée. Donk, rezon fè m ta renmen konn plis de jèn òm sa, se paske se pour la première fois mwen wè l. Donk, m santi m pa pale ase, de fason aske pou m konnen plis de li. E ou bezwen plis detay de mwen, nòmalman, se ou pou mande li. Donk, m panse m pral vini pou m vin fè m pa donk se pa sa ki esansyèl la. Donk, m panse se ou ki sipoze poze m kesyon. Donk, nòmalman, mwen menm m ap reponn. Ou gen kesyon ou ta renmen poze l pou konn plis de li? Hein? Ah, poze l kesyon, poze l kesyon. Ok, raple l non. Ankò yon fwa, mwen se JP. JP. Dakò. Dakò, ou satisfè? Dakò. Medam, nou pa gen kesyon nou ap poze JP? Bonsoir, non pa m se Bienvenue Jaïna e kesyon pa m nan se pou ou se ki non fanmi ou? Ou sèlman bay prenon, men ou pa bay non. Non fanmi se Jean Jacques Webert. Ou pa gen kesyon pou li? Ok. Ebyen jisteman, kounye a, piske se nou youn k ap gen pou chwazi, se nou youn k ap gen pou rete. Donk, kounye a, di nou non, èske gen dòt bagay nou ta renmen konnen plis de mesye sa a ki kanpe devan nou an? Kiyès k ap reponn? Kiyès k ap poze l kesyon pou n konn plis bagay de li? Kiyès k ap reponn? Pa genyen, mesye. Pa genyen. Si pa genyen, JP, m ap mande w kounye a pou w pete youn nan balon yo. Youn, pa! Pa! JP, poukisa se balon sa a ou chwazi pete? Paske li pa poze kesyon. Nòmalman, li sipoze konn kiyès mwen ye. Exactement. Merci beaucoup. Bon bagay. Merci beaucoup. Paske ou pa t poze kesyon, m pa konnen kòman w santi w, piske JP pete balon an. On fanm fasil. Wi. Ou santi w mal. Ou santi w fasil. M ap mande l, m ap mande l, silvouplè. On fanm fasil. Ok, malerezman, malerezman. Mesye, mesye, mesye. Nèg yo se kè m, n ap viv tankou frè. Se baz mwen m fyè, se chak jou n ap fè fèt. Tout nèg yo se kè m, n ap viv tankou frè. Se baz mwen m fyè, se chak jou n ap fè fèt. Nèg yo fistre poutèt yo wè n ap byen pase. Yo ta vle efase. Grandi nan zòn nan pou nou li son modèl. Li aprann ke desepsyon pa echèk e li ka pran imilyasyon pa defèt. Depi m te gade nan lafilo m ap chache lavi. Menm si m pa al nan inivèsite ou ka wè m chache avni. Lavi pa avi, se sa m toujou ap di. Se sa k pèmèt devan lanmò. Yon nèg ki rele nèg, yon nèg pil respè, yon nèg vanyan ki djanm tankou Jozèf, yon nèg plen konesans, bibliyotèk. Si yon nèg ta di l pa djanm, fò l ta di ki wotè. Dèfwa m pa gen kòb pou m al lekòl, m pran l apye. Solèy cho pa solèy cho, m angaje. Dèfwa m pa gen kòb pou pran menm yon pate kòde. Lè m rive lakay, so ap tan trip la ape mòde. M te toujou ap lite, m pa t janm dekouraje. Tout prensip m te aplike, paske m te kwè yon jou m t ap rive. Yeah. M aprann imilyasyon pa defèt. M te toujou ap lite, m pa t janm dekouraje. Tout prensip m te aplike, paske m te. Monsieur le Président de l'Union des Ninjas, Monsieur le Vice-président, le parrain et la marraine d'honneur de ce troupe, les différents membres du comité exécutif, messieurs les responsables techniques de l'Union des Ninjas, ma très chère commère, mes très chers filleuls, parents et amis, Distingués invités, encore une fois, bonsoir. Aujourd'hui, c'est pour moi une immense joie et une grande fierté. Je suis ému de prendre la parole en cette solennelle circonstance marquant la graduation de cette belle promotion baptisée Les Éclaireurs. Avant tout, je voudrais non seulement adresser mes compliments au staff d'administration de l'Union des Ninjas pour avoir rétabli la sérénité, mais aussi j'aimerais saisir l'occasion pour remercier tous ceux et toutes celles qui ont jeté leur dévolu sur ma modeste personne comme parrain de cette promotion. Permettez-moi de profiter de cette occasion pour remercier l'équipe technique d'avoir partagé avec ces jeunes de bonnes chorégraphies pour effectuer cette profession si rare. Votre soutien, votre implication et votre expérience tout au long de ces années sont grandement appréciées. S'il vous plaît. Nou ka fè sa pi fò, nou ka fè sa pi fò.